E sa k gen la mezanmi, nou deja konn ki moun deja, se Rudolph Achille ke m ap di nou eskize poutèt ke sa fè anpil, anpil tan ke m pa lage videyo. Men sa te pran anpil tan ke m te gen lòt ti bagay ke m t ap fè, ou konnen, fò w panse, fò w ekri pou n ka lage nouvo videyo. Ok. Nouvo videyo ke m pral lage yo, se videyo malè, kote m pral pale sou moun, ke pale n ap pale sou moun, ke n ap bay blag sou moun, ke nou pral fè w wè pi bèl kote anndan Chili, mezanmi, ke m ap di nou pou nou toujou abòne, m ap di nou, tout moun k abòne yo, mèsi, yon gran mèsi, e baw, nou gen pou n retounen ankò. Ah, se Wisner Oceis. Baz mwen, m byen kontan rankontre ansanm avèw ke mwen renmen m se yon youtubè ke map fè videyo, map fè videyo an kreyòl ke m pale avèk ayisyen parèj mwen ke kijan nou santi nou, kijan nou ye anndan chili. Baz mwen, ou menm kijan w ye anndan chili? Bon, mwen anndan chili, mwen trè byen, se sèlman ti fredi a, men kounye a pa gen fredi ankò, kounye a la mwen santi m trè kontan. Konbyen tan ou gen chili? Bon, mwen gen yon ane 5 mwa. Yon ane 5 mwa. Pandan yon ane 5 mwa, e si tankou ou jwenn tankou afè diskriminasyon nan rasis, afè rasis la, ke èske ou jwenn li bò kote pa w? Bon, a di mwen menm depi m jwenn travay, mwen jwenn yo resevwa m nan travay, mwen wè pou mwen menm pa gen anyen ankò. Ok. Aprè sa, ki mesaj ou ta pote bay Ayisyen ki Ayiti yo ke k ap pale, k ap di moun Chili mal, Ayisyen k ap viv Chili yo mal, se nan key zaboka yo ye, se nan se de lòt bagay yo ye, y ap travay nan fatra, esi. Ki mesaj ou menm w ap pote pou yo, pou Ayisyen sa ki pral gade videyo sa? Bon, daprè pou mwen menm, mwen menm, depi Bondye fè nou chak ki rive nan Chili, nou jwenn travay pou nou menm, sa y ap di yo, sa yo pa anyen pou yo ye ditou. Pase nou menm, nou pa mande pou nou retounen lakay nou, nou gen Bondye fè pou nou jwenn papye, prezidan fè yo ba nou papye, kounye a, ejijibleman, nou kapab ale retou nan peyi a. Pase mwen, pou mwen menm, mwen pa gen pwoblèm. Èske w santi w byen nan Chili? Èske w santi w byen ou menm? Ou santi w byen? Èske w santi w alèz? Ou santi w anfòm nan Chili? Bon, pou mwen menm, mwen santi m anfòm pase gen chak mwa m ka jwenn, depi Bondye fè m jwenn travay, m jwenn ti bagay m voye bay fanmi m, mwen pa gen pwoblèm. Men byen, mèsi anpil baz mwen, pa gen pwoblèm non. Ok, thank you. Ok, bon, pale un peu de vous. Bon, mwen menm, pou m pale un peu de mwen menm, ankò nèg Sen Michèl, mwen vin viv Chili, se pa ankò pafwa, petèt lakay mwen, mwen t ap mal viv. Men, pwoblèm nou genyen lakay nou, ki pa vle wè lè jèn avanse. Ou pral gade, petèt m ap travay, epi lòt jèn gason an p ap travay, petèt li fini lekòl, li di, an mwen m s on filozòf, epi mwen pa gen twòp bagay pou m fè ke kòk ti bagay. Ou konprann? Se sa ki lakoz lakay nou tou nou pa ka avanse. Lè w pral gade, lè nou ap viv Chili, nou pral wè moun nan filozòf, li pa gen pwoblèm pou l fè ajidan dèyè w pou w ap travay, keseswa mak moun li ta ye a. Men se konsa ou pral wè lakay nou, jèn gason an, li p ap travay, paske an m se filozòf. Men ou menm k ap fè efò, paske ou vle avanse pou demen, lòt la pa wè li pran yon zam pou l tiye w. Epi tou, se menm jan an, ou pral wè granmoun nan tou. Petèt li te gen yon efò li pa t fè, e ou menm demen w ap chèche l pou demen w, epi li senp mete nan tèt li, a, entèl p ap pase devan m nan la, mwen ki te la depi yè, m pa t ka rive la. Men, se pa paske Chili pa bon, e se pa paske lakay mwen pa t bon tou m vin viv Chili, men se konsa tou, sa m mete nan tèt mwen pou m reyalize demen an, lakay mwen, m te ka pa t ka rive reyalize l paske m te ka mouri nenpòt ki lè. Lè m rive o Chili, m ap travay, tout moun ap travay, pa gen moun k ap gade de sa m ap fè an. Men se konsa tou, si m ta met nan tèt mwen pou m retounen lakay mwen, pafwa m konn leve m pa gen anyen pou m fè. Men la m jwenn kisa pou m fè. Enben se konsa m p ap janm mete nan tèt mwen pou m al retounen lakay mwen twò rapid. M gen pou m retounen. Piske m se Ayisyen, m vin chèche yon lavi miyò pou m retounen lakay mwen. Men se konsa tou m pa ka leve, m vin chèche yon lavi miyò. M peye kòb mwen, m vin chèche. M pa jwenn li, m pa ka retounen. Ya, m santi w ap diskrimine Ayiti oubyen Ayisyen k ap viv Ayiti. Èske se vre? Èske se sa k nan tèt ou? Bon, se pa paske m vle diskrimine Ayisyen k ap viv ann Ayiti. Men se konsa tou, pafwa, Ayisyen an mete nan tèt li, petèt m ap viv o Chili, petèt m ap mal viv, yon pakèt seri de fason. Men se konsa, pyès moun pa t ap renmen mal viv. Petèt, se sitiyasyon lakay mwen ki fè m vini yon lòt peyi. Men se konsa tou, jan m jwenn li an, si m kite lakay mwen, se pou pa bon. M m vin lòt kote a, se paske m konnen m ka jwenn li miyò. Si m vini lòt kote a, fò m chèche l jan m ka jwenn li an tou. Ok? E ki konsèy ou pote pou kèk Ayisyen kòmsi ki toujou pran tan pou kritike Ayisyen, di se sèlman zaboka y ap keyi, kòmsi nou te gwo pye bwa pafwa yo tonbe, nou vle, ou konprann sa m di? Ki mesaj e konsèy ou ta voye ba yo? Bon, konsèy mwen ta voye ba tout Ayisyen peyizan m yo, nou ta pran egzanp sou Pouchon ki chante, menm lè m ap netwaye soulye, se lavi. Se avè l mwen mete timoun yo lekòl, se avè l mwen fè yon pakèt seri de bagay, avè l mwen peye kay la, ou konprann? E pa vit keyi zaboka a ki enterese, men se sa w ap defann nan. Ebyen, deja yon gran mèsi avè w paske ou pale trè trè byen, m pa wè kòmsi ta gen kesyon, men kòmsi pou fè sa pi kout, e ou deja pale anpil bagay depi nan premye pati an. Nou remèsye w bro pa m. Pa gen pwoblèm. E ou menm, ou ka toujou, toujou ale sou menm kanal YouTube lan, ale pataje l, pataje li, Ayisyen k ap gade l lan, pataje videyo sa a, envite zanmi, ou ka menm voye l bay zanmi w, zanmi w konnen ki kritike. Se pa tout moun ki ap viv Chili k ap mal pase. Wi, sa toujou rive, ou ka nan yon peyi, ou ka toujou gon pwoblèm. Paske jeneralman, ap toujou gen wo an, ap toujou gen medyòm lan, m ka di, m ka di milye an, e ap toujou gen ba a. Tout moun p ap janm nan menm nivo. Men sa pa vle di a 100 pou 100 ke tout moun ap mal pase, ap dòmi nan lari. Li ra pou jwenn yon Ayisyen ap dòmi nan lari. Sof ke pwoblèm mantal an, paske Ayisyen yo, Ayisyen toujou ap pale, konprann, Ayisyen toujou ap pale, toujou gen, toujou e renmen travay. Sa vle di se de bagay ki diferan. Pafwa kote ou ka jwenn yon Chilyen ap dòmi nan lari, ou p ap jwenn li a 100 pou 100 jwenn yon Ayisyen ap dòmi nan lari. Si tèt li pa bon. Sispann kritike moun k ap ki nan yon lòt peyi ke nou pa menm konn milye de vi an. Gen moun ki vini ki menm kritike l an swa paske yo panse ke depi yo vini yo t ap jwenn lajan atè. Men se pa vre. Fòk ou travay, fòk ou swe pou fè sa w fè. E patizan an vle di yon dènye grenn pawòl, m ap pase li aprè sa. M ap retounen. E kontinye gade videyo a. Se sa m kwè Ayisyen yo panse, paske Ayisyen an pafwa li mete nan tèt li, malgre l t ap, li te lakay li, li pa t jwenn anyen pou l fè, men depi l vini lòt peyi a, se jwenn yon malèt lajan pou l retounen lakay li. Men se konsa tou, si l te posib pou fèt ann Ayiti, ou t ap gentan gen malèt lajan w lakay ou, ou pa t ap bezwen vin lòt peyi. Se konsa, il fo ke nou mete nan tèt nou, menm jan n ap kritike Ayisyen k ap travay, petèt Ayisyen an ap travay pou l fè lajan, anben ou di se zaboka l ap keyi. Se konsa tou w ap difisil pou w gen lajan si w p ap travay. M ap di w bonswa baz mwen, kòman w ye? Mwen trè byen gason di ou menm kòman sa ye menm? Ou konnen nèg trè poze ou konnen. Apre sa, kijan w ye? Kijan w santi w Chili baz mwen? Gason di mwen trè byen, tout bagay anfòm. Senpman ou konnen Ayiti, nou pa abitye avèk bagay fredi sa yo, senpman se fredi a ki bay ti pwoblèm. Ou konprann? Apre sa mwen trè byen, tout bagay anfòm. Ok, pou ou menm, konbyen tan ou gen Chili? Konbyen tan depi w ap viv nan teritwa sa ki pa pou nou, ou konnen? M gen yon ane 4 mwa. Apre sa, ki yon santi w, e si w jwenn diskriminasyon tankou nan afè rasis, e si w jwenn sa? Sa vle di ke m jwenn kèk ti blan ki rasis, men m jwenn plis ki pa rasis. Ou konprann sa m di w la? Ok, ki mesaj ou ta pote pou tout Ayisyen ki pral gade videyo sa, ki mesaj pozitif ke w ap pote pou yo, daprè nou menm k ap viv Chili, nou se Ayisyen, ki mesaj w ap pote pou yo? Paske gen Ayisyen ki di ke moun Chili se zaboka sèlman yo keyi. Non, a vre di ke pa egzanp, gen moun Ayiti vrèman ki t ap byen viv Ayiti vre, ou konprann, a vle di ke moun nan gen dwa tonbe nan yon plas, li gen dwa tonbe nan yon zòn, li santi l nwi, li santi li pa nòmal, ou konprann sa m vle di w la? E pa egzanp, gen moun nan, li tonbe nan bon plas, l ap travay, tout bagay li anfòm, epi li pran nouvèl moun li Ayiti, l ap pale a moun Ayiti, epi tanzantan l ap voye ti kòb ba yo, l ap santi l alèz, ou konprann sa m vle di w la? Mèsi baz mwen, mèsi paske ou te ouvri pòt ou ban mwen pou m te pale ansanm avè w. Ebyen ok, mèsi anpil baz mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Bonswa, bonswa, bonswa baz mwen, kòman w ye? Mwen trè byen, e ou menm? Ok, non pa m se Woodolph Achille, e ou menm? Non pa m se Francky Altenor. Baz mwen, konbyen tan ke ou gen Chili? Mwen gen yn ane. Ok, ou gen yon ane Chili, ki jan w santi w Chili, ki jan w wè Chili pa rapò de, ki avantaj Chili ba ou paske w ladan l? Non, pwoblèm ki genyen vrèman Chili an, m kapab di paske. Ya, m kòmanse. Ok, pa rapò de ou menm, ki jan w wè sitiyasyon peyi a, ki jan w ap viv, ki jan w santi w anndan Chili? Mwen menm m kapab di sa, sa ke mwen menm, m vini gras Bondye, m pa t gen okenn malè ke m. Trè byen. Men mwen menm pwoblèm ke ki genyen paske mwen menm te isit Chili an, se ke mwen menm depi lè m fèk antre Chili, m pa renmen l. Men malerezman ke ou gate yon kòb ou vini, ou oblije ke ou pran pasyans. Men mwen menm fredi an. Pwoblèm m genyen avèk Chili, m pa gen lòt pwoblèm, pwoblèm fredi an. Paske si te pou sekirite nòmal, ou viv trè byen. Sa w vle ou fè, lari an, lè w ke lè w, pa egzanp, lè ke w ap mache nan lari an, ou mache alèz, ou mache lè w vle, ou p ap jwenn ni chen, ni chat ki poze w kesyon. Sa vle di, se te pou sa ke vi yon moun asire. Men mwen menm sèl pwoblèm ke m gen pou Chili, pwoblèm fredi. E mwen m la, se ke mwen m la, m pa la pou lontan paske se yon peyi ke m pa renmen. E m la tou, menm lè ke, pa egzanp, m te gen dwa gen panse pou m t al nan yon ti Antiy, men pou mwen menm, pa rapò de fredi sa ke m gentan pran an, men m chwazi ke m al nan peyi m. Plis, m kapab fè yon ti tan apre sa, si ke m deside, m kapab chwazi m al yon lòt kote. Men mwen pou mwen menm ke m ta rive Ayiti, jis m poze m a fanmi mwen nòmal, ke depi m gen yon negòs ke m ap fè, se ke sa alèz pou mwen. E mwen menm tou, y ap pale pou afè de moun ki t ale yo. M pa tèlman bay moun yo tò paske vrèman nan sitiyasyon an li pa t bèl. Mwen menm, m gen dwa m pa t chwazi ke pou m t ale nan fason sa. A di pa rapò ke yon moun al Ayiti kòmsi se depòte ou depòte tèt ou, se pa rapò sa sèlman k fè m mal. Men yon moun k al nan peyi l, sa pa pwoblèm. Moun nan gen dwa la, li ka santi l alèz. E pa yon sèl moun k ap plenyen, e tout moun k ap plenyen. A di ou menm, ou ka chwazi ou rete. E mwen menm, m ka pale pou tèt mwen, m p ap pale pou tout moun. Men mwen menm, peyi sa a, se pa yon peyi ke m twò renmen, paske men pwoblèm se tanperati an ki ban m pwoblèm. Ok. Ou di pwoblèm nan, se pwoblèm tanperati a, apre sa, ou menm pa rapò de tèt ou, jan ou analize bagay yo, ke ou pa ta renmen rete, ou pa ta renmen viv. Ok. Ki konsèy ou ta pote bay tout Ayisyen ki pral gade videyo sa? Ki konsèy w ap pote pou yo? Non, mwen menm konsèy ke m ka pote pou yo, sa vle di ke sa vle di sa k deside an, m ta renmen ke yon moun ki rete pou Bondye toujou bay fòs kouraj. Sa vle di pou l toujou kontinye travay. A di ou deja konnen jan bagay yo ye, tout moun se moun, tout moun pa menm. Sa vle di Bondye ba w 5 dwèt, yo youn pa menm fòs. Sa vle di mwen menm m gen dwa deside yon bagay pou tèt mwen. Se pa paske pou di m gen dwa jwenn, m ka konte 4 moun nan lari an, m ka poze, m kapab pale avè w de, tankou pa egzanp, m di m pa prete isi non. M ka jwenn youn k ap di m ale, pa gen pwoblèm. M ap jwenn youn tou k ap pot de konsèy ka di a, ou ka rete toujou kòm ou te gate yon kòb, epi tou peyi Ayiti yon ti jan bagay, a di gen pwoblèm ensekirite. M dakò, men parapòt se jan m santi m nan, ke fredi an pa fè m byen. E pa paske m malad, m manje alèz, men fredi an, e pa paske pou di ke li fè m piti non. M te deja pa t gwo nèg, men li pa fè m piti. Men mwen menm parapò de fredi an, m pa renmen l. Si pa t pou fredi, mwen menm travay pa t ka fè m kite isi. Sèl fredi an, mwen mèt te fè 3, 4, 5 mwa m pa travay, m pa dòmi depi Bondye ban m vi. E m konnen m gen espwa. Tout fwa gen sante, gen espwa. E mwen menm konsèy ke m ka pote pou tout zanmi yo, a di sa vle di ke pou yo toujou gen yon panse. Depi ke ou gen yon rèv, menm lè ke ou pa ka gen anpil, kit ou te ka gen 50 goud, 50 goud la ou wè sa ou ka fè avè l, e m ap pwoteje tout, e m kapab pote yon konsèy tou pou tout moun ki deyò yo. Sa vle di ke lè yo deyò, pou yo konn se deyò. Ou te gen, ou gen 50 goud, pa gate 50 goud la, toujou sere 25 goud, paske ou gen dwa wè jodi a la ou sante, men demen si ou ka malad jis, se peyi ou pou, se nan peyi ou pou al pran swen. A di sa vle di, men si ou te ke ou t ap travay, ou pa t sanble anyen. Sa vle di sa e diferan. Men si ke ou te met 25 goud yon kote, bon jis demen si Dye vle li kapab pwoteje w paske si w pa kapab. Men si ke ou soti, ou pa, kòmsi se yon moun ki soti, kòmsi se yon moun ki fèt, li pa konn manman l, li pa konn papa l, sa vle di moun sa ye nan peyi an, jis li pa konnen. Sa vle di chapo nan tèt li pa chay. Men non, sa vle di demen si Dye vle ou ka malad. Menm lè ke ou pa gen madanm, ou pa gen pitit, ou pa gen manman, ou pa gen papa. Men kanmenm ou konnen ou gen responsab tèt ou. Paske mwen konsèy m ka pote, se ke pou tout moun pa dekouraje, n ap priye Bondye tou pou ban nou bòn fòs kouraj tou. E ou menm tou sa w ap fè an, m ta renmen ke ou kontinye avè l, e pou Bondye toujou pwoteje w. Paske ou deja konnen sa w ap fè a se enpòtan li ye pou nou menm Ayisyèn yo, paske Ayisyen, Ayisyèn, sa vle di ke dèfwa gen moun ki wè ou nan lari a la, moun nan ka di, a, sa l ap mache fè, ale wè se kèk kòb l ap fè. Men non, m p ap kontwole de lajan. Sa vle di sa k ap fèt la trè enpòtan. E demen si Dye vle, ou gen dwa ou menm ou ka gon pitit, se menm sa ke w ap fè a, se li l aprann. A di sa pa rapò de a pou jan ke l reflechi. Men mwen m pa ka panse m wè nan lari a, m ka di a kèk kòb yo bay, non, m pa kontwole sa. Mwen menm senpleman sa m ka pwoteje, Menm lè ke nou pa sot, nou sot, nou se menm Ayisyen an, nou gen dwa pa sot nan menm zòn po Ayiti a, men se anba menm drapo, e si gon kouri se menm wout n ap fè. Sa vle di ke m ta renmen sa w ap fè a pou ta pou kapab pwoteje w tou, e pou kapab pote bon konsèy pou yo, e pou tout Ayisyen yo tou. M ta renmen ke tout sa w jwenn yo w ap pale avè yo, jis pou yo kapab tande w, pou w kapab konprann yo, pou yo konprann ou. Mwen menm se sa ke m pote pou ou. Enben ke, baz mwen, mwen di w mèsi anpil paske ou ban m anpil konsèy, ke ou ban m anpil ide, epi mèsi pou ide yo ke m ap di avèk tout Ayisyen, menm jan ke zanmi pa zanmi pa m nan, ke konpatriyòt mwen, pale byen, ke li menm, li pa santi l byen pa rapò ke fredi a, ke e pa mal l ap mal viv, li byen viv, sèlman se fredi a li pa santi ke l ka byen ladan l ke, enben, m ap di nou tout pou nou toujou rete avèk kanal la, si ke kanal la, enben, mèsi, baw.